Doktè Girard Jany, nou salye w pou nou vin fè yon ti pale de lopital Mars and Clay. Ou se direktè medikal, di nou non, konbyen tan ou genyen depi ke w ap travay nan lopital sa a? Depi, bon m fè rezidans mwen isi a, an 82. Epi apre sa, m vin kòm direktè isi a an 2004. Ok. Men konbyen tan lopital sa menm li genyen sou pye depi ke l ap fonksyone nan kè kapital la? M di w deja depi an fevriye, depi nan kapital depi fevriye de 1959, donk sant la ap fòme. Ki pa fonksyone pou le moman. Sa se sèvis EEG, sa nou rele elektwoansefalogram. Alò egzamen tèt. Sa se yon sal dirjans, malad petèt ki pa twò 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 vyolan yo, nou mete yo ladann la pou nou ba yo swen, sa nou si ke ki p ap sove yo. Yon malad tankou madam sa a la, gade madam sa a la, se nan sal sa a ke l ye la. Li sòti la, l achte manje l nòmalman, donk li p ap sove. Ou la, nou mete moun sa yo la epi enfimyè ba yo swen la nòmalman. Ann ale, ann avanse. Nou gen mesye sa a la ki vin la, ki genyen plizyè jou la. Mentnan m pa twò konnen rezon ki fè yo gade misye la a jis paske yo pa ko, èske petèt se yon karantèn li ye, m pa twò konnen. Paske mwen wè li, m pa poze kesyon sou li, men sof ke direktè a di kite li la, sof ke misye gen yon pwoblèm, m panse li pa ka respire nenpòt ki bagay, èske l asmatik, m pa twò konnen. Bon, misye an obsèvasyon la. Mentnan, sa a, yo te make l yon sal de konsiltasyon, alò pa teni kont de ekriti a paske nou pa fè konsiltasyon nan zòn sa a. Sa se kès la. Lè moun nan vin la, li pase nan ti fenèt sa la, li peye la, yon 100 goud. Lè l fin peye 100 goud la la, alò sa se pèsepsyon, si w vle konsa. Mwen pa bezwen, sa pa sal de konsiltasyon, menm si w wè ekriti a. Dan le tan, wi. Men nou pa fè konsiltasyon nan zòn sa a ankò, nan zòn sa a. Donk, lè malad yo vini, yo pran liy nan la, paran malad yo, epi aprè kwa, sa se le service des archives. Sa se ti fenèt kote moun yo ye. Donk, se la, lè moun nan fin peye 100 goud la, li pase la, li bay fich la, yo deklase dosye pou li, oubyen yo fè dosye pou li. Lè m pale de fè dosye, si l vin pou la premyè fwa. Deklase dosye, si se nan randevou l vini. Jiske la, sa va? Sa va. Men nou remake ke gen yon foto, yon imaj nan mi an. Ou ka ban nou yon ti pawòl de li? Sa k fè yo rele sant lan Mars and Klein. Mars and Klein, sa se Doktè Louis Mars. Doktè Louis Mars. Epi, sa se, si m pa twonpe m, sa se Doktè Klein. E sa k fè sant lan, ou wè l rele Mars and Klein. Ok, se konsa sant la rele, Mars and Klein. Donk, kòm mwen di w, Doktè Gérard, si w gen kesyon, ou ka poze misye plis kesyon sou sa, konprann. Ce monsieur-là, il n'est pas haïtien, celui-là, il est haïtien lui-même, ce monsieur. Men misye pa ayisyen. Ou di m sa, sa se? La salle de conférence, ça c'est notre pharmacie. Ti fenèt ki te la, kote w t ap fè foto a, se fenèt kote moun nan. Sa se famasi a. Sa se yon twalèt, yon konfò modèn, si w vle, konsa. Ok. Ti tablo sa ou wè a, sa se lè pa egzanp, chèf sèvis enfimyè la, l ap travay avèk enfimyè ki vin fè staj yo, se sou tablo sa a li travay avèk medam yo, mesye dam yo byen antandi, paske konn gen gason ladan yo toujou. Di m sa se sal? Sikològ. Sal sikològ. Psikològ. Bien entendu, nou gen plizyè psikològ isi a, men sepandan nous avons un seul qui est nommé par l'État. Lòt yo, yo vini kòm benevola. Malad yo chita la, epi sa c'est une salle de consultation. Sa c'est une salle de consultation. Une salle de consultation, une salle de consultation. Sa se ankò wi. Mentnan, lè leta gen ti, de ti espas sa yo. Sa se twalèt ki anfas ou, epi de pòt ki fas a fas yo. a goch e a dwat. Donk, sa yo gen frijidè yo ki nan zòn sa la, ti bagay yo la, ti tab a manje yo. Epi ti sa, se kote yo gen ti espas yo la. Konprann? Lè medsen rezidan, tankou si 2 travay aswè a, demen 2 lòt travay. Yo pataje, yo gen chanm yo la. Men malerezman, se fèmen paske yo pa la pou le moman. Konprann? Donk la. E koulwa sa, kisa li menm li ye? Se koulwa sa, se la malad yo ap rantre mentnan pou y al nan kare enfimyè la dèyè a. Se la ke yo pral fè enjeksyon pou pasyan an, epi avan ke nou fèmen l. Avan l ospitalize jan w vle l. Men, mesye doktè Gérard te di w pa fè foto pasyan. Hein? Donk, rann mwen sèvis la paske m pa vle pou misye di m te nan konfi. Se kare a. M espere ke w pa fè zoom nan twò lòt bò, paske se lòt bò medam yo ap gade w la. Fè zoom nan pou l rete nan kare sa la. Men kare enfimyè yo. Sa se kare enfimyè yo. Lè yo fin fè tout bagay devan, yo vin avèk enjeksyon yo la, yo pote bay enfimyè yo. Yo fè piki pou yo. Si se yon malad ki prale, l ale. Si se yon malad k ap fèmen, li fèmen. Sa k pase, sa ki genyen, eksetera. Donk, se pa, paske nou menm, nou te toujou panse ke se yon bagay sinatirèl. Koulye a, nou vin wè ke, an jeneral, moun ka malad. Donk, vin genyen, yo vin fòme, vin kòmanse vin gen rezidan, vin kòmanse gen medsen ki fè psikyatri. Donk, ou vin gen, m te montre w doktè kote a, te gen doktè Max Desrosiers, apre ou vin gen doktè Jean Philippe, apre ou vin gen yon kiryèl de lòt moun ki vin pran an chaj. Apre ou vin gen doktè Bouillon, ou vin gen doktè Desrosiers, ou vin gen doktè Adrien, ou vin gen doktè Champagne, se etranje yo ye, eksetera, ki te vin la pou ka fòme anpil moun pou ka wè apeprè sa sa vle di psikyatri an jeneral. Men nou menm an Ayiti, se plis etnopsikyatri, sa vle di ke nou etidye lòm ayisyen pou nou wè apeprè kòman ayisyen an li menm li viv, kòman li menm li konprann maladi mantal la. Ok? Donk li pa menm jan pou yon lòt bagay, yo gen anpil liv, ou wè, w ap wè anpil dokiman ke yo pale de maladi mantal, eksetera, alò ke nou menm, pa nou an, se yon bagay ki nètman diferan. Donk se poutèt sa ki fè ke nou menm nou te eseye konprann sitiyasyon an konsa. Ok. Se yon lopital ebyen psikatri donk ki jere moun ki gen pwoblèm mantal. Ki difikilte nou konn rankontre a parapò avèk moun sa yo? Bon, se agresivite plis ke nou rankontre ansanm avèk yo, epi avèk paran yo ki pa aksepte ke moun nan malad. Ok? Donk, lè sa pou konvenk li, pou fè l konprann ke moun nan ka malad, donk se pi gwo pwoblèm nan ki genyen. Lè sa yo vin agresif, donk yo ka agrese w, yo ka fè w konprann yon seri de choz, eksetera. Ok, an tèm de jesyon, kòman nou jere malad yo, kòman, ebyen, nou jwenn soutnans, kòman yo soutni nou parapò ak malad yo, èske nou jwenn tout sa nou bezwen pou nou ede malad yo retabli nan eta nòmal yo? Bon, nou pa ka di a 100 pou 100, vle di ke nou gen èd. Leta ba nou èd, nou gen lòt sponsò ki vin, ki ban nou èd tou. Nou pa egzanp, nou ka gen anpil Food for the Poor ban nou, sante piblik ba nou, medsen ayisyen aletranje ba nou, eksetera, avèk lòt moun ki pa vle di non yo. Ok. Yo ban nou èd. Ok, men èske malad, laplipa malad ki vin la yo, èske yo trete oubyen èske yo sèlman sou tretman, oubyen èske yo geri nòmalman, yo retounen a leta nòmal? Non, alò, gon bagay ki gen nan psikyatri a, se sa ki pi di, paske la di, menm labib ki di sa, li di ki a foufoura. Sa vle di ke nou pa janm gen satisfaksyon ke nou trete moun nan a 100 pou 100, paske moun nan gon moman li ka deklanche ankò. Sa vle di ke nou ba, nou fè moun nan gen remisyon. Nou, sa vle di nou diminye senptom yo, nou diminye tren de vi moun nan, de manyè pou k ap pèmèt li kapab reyabilite l nan sosyete. Ok. Pandan tout tan ke ou genyen w ap egzèse metye sa a, èske ou pa janm dekouraje pou di ke, ebyen, malad yo yo menm yo ba w mo de tèt, w ap dekouraje nan metye a, ou toujou kenbe tay? Non, se te yon fòm de sasèdòs, se pa yon bagay konsa. Si w pa renmen l, ou p ap fè l, men si w renmen l, w ap fè l. Griyo sonde miwa oy legbae. Griyo.